Sa fè pou vin la, mesye? Ah bon, ou konnen men, nou pa nou gentan fin byen nòmal la pou nou soti jodi a k pase la. Short manke m la, m pa ba w manti, m pa fè zo jodi a menm non, baz. Li mete m tout an aksyon. Jan w di l la wi, frè m. M pou kò m wi mwen menm. Jodi a m pa pote menm menm. Ou twò pran pòz pastè w menm. Ah, ti linèt bay ti chenèt. M ap di w sa, m ap di w sa mesye, gade pou nou wè. Nenpòt ti grenn ki pase la pou wè si se pa sou mwen l ap depoze anvan. Fanm konnen e tòg yo renmen. Tòg! Veye zen. Antouka, pa gen pwoblèm. N ap swiv. Kòm ou konn bagay yo se 1, 2, 3 l ye, ou menm ou prale, epi aprè sa tout bagay. Non, premye grenn nan pou mwen li, m p ap ba nou manti. M pral ale. Nou pa gen pwoblèm non, nou pa ka goumen. Konnen mwen pwofesè, e mwen pwofesè a, mwen pou ale avan, pou m ka ouvè pòt la pou nou. Bravo. Ou mèt ale. Talè, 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 talè. Bon, son bagay ki m pa vle sa. Bonswa. Ou pa chaje nan men w non? Mwen se Jona. Sa fè m plezi depi talè m wè w vin la, ou wè m atire m. Vrèman? Ou ka ban m chans pou m fè wout ansanm avèk ou? Bon, se yon bagay m tèlman renmen fè non. Men kòm m nan wout la pou kont mwen. Ann ale non. Sa va. Sèl bagay fè l rèd, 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 rèd kolòn. Li pran pòz li bay, m t ap fè l bay yon. Non, de menm ke sa, m t ap fè l bay yon 1000 goud la, ou konnen. E pa konsa bay yo. Bagay yo pa, non, non, non. Non, ou pa sa di m, ou toujou pran pòz ti pastè m. Pou m demoute l se mwen. Mwen menm k ap pran l. Enben, mwen t toujou ap pran pòz ti pastè. Mwen t konsa, m pa gen anyen, pa gen pwoblèm non, bòs. Non, ou pa dwe fè bagay yo, pa fè bagay bwè dèk se si, se la nan mwen. Sèl sa m konnen, m rèd. Bravo ti kado. Yon fwa l ye wi menn. M tap di w lan baz. Gade. Lè nèg la demoute w depi se yon moun ki bagay gon jan ou mete l atè. Sa zanmi nou l ye wi frè m. E pa kesyon de zanmi, si nou 3 chita yon kote. Ok, se yon sèl fanm li ye. An nou fè yon reyinyon avan fanm nan rive sou nou epi pou nou wè kiyès. Misye se yon nèg ki gen move abitid. Nenpòt fanm k ap pase kote, nenpòt kote nou chita ou pa swiv sa? Nenpòt kote chita foup li gentan vole ale, vole ale. Vole ale. Nenpòt jou m ap fè l wont. Mwen, gade pou wè. M ap fout fè misye wont nenpòt jou pou wè. E m ap janm wè jan m ye a la. Ki bagay? Ey, Jezi! Enben, ou mèt ale. Ale, ou mèt lage, ou mèt lage. Mwen m dèyè. Sèl mwen k rete. Pa gen pwoblèm. Bonswa bèl demwazèl. Waw! Yon bèl timoun tankou w. M di w bonswa, poukisa w pa reponn? Si w te reponn ou te ka pi bèl wi. E m panse sa w ap fè a ou te ka pi byen fè l. Madam, on bèbè w ye? Waw! Apa w pa janm pale? Ou pa santi w wont? Ou wè m ap fè afè m ou vin entèwonp mwen? Myad. Sa k pase w la konpè? M di w sa deja, tout moun pa gen menm chans. Ou wè sa m te di w la? Sa k gen la menm? Bagay yo mal tonbe. Zanmi m, chak moun gon ran, ti pantalon sa yo pa bon pou nenpòt nèg non baz. Gon jan pou w ye tande frè. Ou wè sa m vle di w lan? Sa k pa, ou pa bezwen regrèt ou monchè. On jou w ap jwenn on moun ki Jan imilye m la. Yo! Ebyen, e konsa lavi a ye, ou konprann. Ou konn ki pawòl m jwenn nan bouch mwen? Ay di w la. Lè m ap pale, pale, pale. Ou pa santi w wont? Kòman, poukisa? E sa l repete? What? Tèt chaje. Epi l tcheke l vin gen yon kalòt. Bèl kalòt. Antouka. Ebyen manzè pa konprann w baz. Lavi gen revè baz. Tann revè a si w wè sa. Mwen m poze m, mwen m pa t twò cho papa. Ou pa bezwen bagay, mwen avè w ki la monchè, ou pa bezwen bagay, ou mèt alèz avè m monchè. Ou mèt alèz avè m monchè. Ou pa bezwen bagay. Dayè fò m t al fè wout. Ou te ou rekonèt li deja? Ou pa rekonèt li deja, kite moun nan ale, si moun nan pa tande w, li pa tande l, zafè moun nan. Sa w pa konnen pi gran pase w, baz. Lòt towo a genlè te pi gen bon chans pase l. Tout moun pa reflechi menm jan tou, papa. Wè! Pa pwoblèm, frè. Vant sa vrèman la pa konn pwoblèm wi, bay moun pa ka jwenn tout bagay la nèt non. E vre cheri, ou wè l kòmanse desann. Bon. Li anfòm wi. Fè spò a plis toujou. Ou wè sa m di w la menm? Ou pa fè fanm nan ou mèt ba li vag. Ou wè sa m di w la? Oh, men fanm nan, men fanm nan. Men fanm nan on nèg wi. Ah, gen rezon, e sa k fè l pa t pale avè w la. Cheri, m pa alèz non. Gon bagay m santi k ap fè m mal la. Kòman cheri? Non. Hey, vini. Jezi, Jezi. Wi. Sa m pral fè? Baz, nèg la tonbe nan men manzè. M sezi wi. Ankò kaka. N ap gade pou n wè mwen ap fè. Pa okipe yo. Nèg bon, manzè ta vin imilye m mwen menm sa m te renmen. Mesye! Mesye! Silvouplè nou ka fin ede m leve mari m. A kiyès w ap pale la? Mesye a fin pran yon vaksen, li vin vakounan an epi tou l tonbe. Mèd pou ou, li fin pran vaksen. Misye t ap rele w talè, ou pa t okipe. E pa imilye l ap imilye m. Misye fin pran vaksen epi kou Manje kote chita. Kote koupe w pa manje atè. Ay cheri. Ay cheri. Cheri. Ah bon kaka. Men. Avan fwa li gouye sa do.